Dènye nouvèl sou kesyon pwogram Joe Biden nan. Nan videyo sa a, se sa ke nou pral pataje avèk ou. Donk, se vrèman enpòtan pou kapab genyen chif sa yo, paske ou menm ki santi w enpasyan depi w ap tann imèl pa w lan pou vwayaje pou ale nan peyi Etazini. Nou pral tande tout dènye enfòmasyon sou kesyon pwogram Biden nan. Genyen 99.110 Ayisyen ki deja pile sòl Etazini an gras ak pwogram imanitè Parole lan, komineman apele pwogram Biden lan. Bonjou bonswa tout moun, non pa m se Jean Phébé, se toujou avèk anpil plezi chak fwa nou gen chans pataje avèk ou enfòmasyon ou dwe genyen presizeman nan domèn vwayaj. Enfòmasyon sa yo, yo enterese w? Hum. Donk, pa neglije, pa pase sou videyo sa a san w pa abòne ak kanal w ap gade videyo a. Pa neglije kite yon like anba videyo sa a, e kòmante, pataje. E daprè nou se fason ki pli senp ou kapab ede travay sa a ale pi devan. Deja, nou remèsye w enfiniman paske ou kontribye nan travay la. Donk, wi, nou konnen gen anpil Ayisyen rèv yo se rive rantre nan peyi Etazini, e se sa k fè anpil Ayisyen ki te nan peyi tankou Brezil, Chili, e nan peyi Ajantin tou, e te oblije kite peyi sa yo pou yo te pran wout lan pase pa plizyè peyi jis pou yo te kapab rive nan peyi Etazini. Men aktyèlman, pa rapò avèk efektif imigran k ap rive sou tèritwa ameriken an, sou fwontyè amerikèn yo, donk sa li vrèman enpakte otorite yo nan lide sa ke yo vini avèk yon pwogram ki rele pwogram imanitè Pawòl, komineman ki aple osi pwogram Biden lan. Donk, nan pwogram sa a, se sèlman pou 4 peyi ke l te ye. Se pou 4 peyi li ye. E peyi yo, se byen senp, se Ayiti, se Kiba, se Venezuela e genyen Nikaragwa osi. Donk, nan videyo sa a, nou pral tande tout dènye chif imigran, kantite imigran, ki peyi ki bay plis imigran nan dènye jou yo, e depi kòmansman pwogram nan, jiska fen mwa oktòb lan. Se sa ke nou pral pataje nan videyo a. Gen anpil moun ki deja gen otorizasyon pou yo vwayaje pami Ayisyen yo, men ki pako vwayaje oubyen ki pèdi posiblite a. Donk, nan videyo sa a, nou pote kèk detay pou ou. Reste jiska la fen videyo sa a, pa neglije pataje l tout kote pou plis moun kapab dekouvri yon travay ki osi enpòtan ke n ap fè nan kominote a. N ap pran yon ti poz, n ap retounen tousuit. Nou retounen tousuit avèk enfòmasyon yo, pa neglije reste jiska la fen videyo sa pou kapab genyen tout dènye enfòmasyon yo. Donk, le Custom and Border Protection, antre parantèz ki se CBP, ki bay aksè avèk yon imigran kapab rantre san viza nan peyi Etazini. Li devwale yè ki se madi 14 novanm 2023 a, chif ofisyèl konsènan pwogram imanitè Pawòl lan, komineman ki aple pwogram Biden nan, ki te kòmanse depi 5 janvye 2023. Donk 5 janvye 2023 jiska fen oktòb 2023, ebyen, CBP fè soti kantite imigran ki soti nan 4 peyi sa yo ki ateri nan peyi Etazini de fason legal. E daprè CBP, li ta fè kwè ke se meyè desizyon ke Prezidan Joe Biden te pran lè l te vini avèk yon pwogram konsa. Paske pwogram sa a, li fasilite imigran yo rantre nan peyi Etazini plizoumwen legal. E konsa tou, li anpeche anpil imigran rive sou fwontyè Etazini an. Li diminye nan kantite a. Sa pa vle di pa gen imigran k ale sou fwontyè Etazini pataje avèk Meksik yo. Toujou gen imigran k ap tante travèse anba fil pou rantre nan peyi Etazini. Men sa pa vle, sa vle di ke kantite imigran ki konn rive sou fwontyè sa yo, ki konn ap eseye rantre de fason ilegal sou teritwa Etazini an, donk yo diminye totalman. E se sa k fè CBP fè konnen ke se yon trè bòn inisyativ lè Prezidan Joe Biden te vini avèk kesyon pwogram sa a. E yonn nan avantaj ke pwogram nan fè tou, li diminye nan kantite moun ke konn ap piye, paske moun k ap pasè k ap pase moun yo, yo konn fè anpil, anpil lajan. Kèlkefwa yo konn mennen moun sa yo bay vòlè pou vòlè fouye yo, etsetera. Donk se, epi li diminye osi risk de depòtasyon. Paske imajine w, lè yon imigran chwazi rantre sou teritwa Etazini an e travèse anba fil oubyen franchi fwontyè Etazini yo rantre nan peyi a, e ajan imigrasyon yo ap pran w. Ok, y ap pran w, y ap arete w e y ap kondwi w e kote pou yo kondwi w jis pou kapab al reponn kesyon. Donk, e la, selon jan w reponn, sa ka rive yo depòte w e konsa tou, si yo vle, yo kapab kenbe w. Se sa k fè, e CBP fè konnen ke e se yon trè bòn inisyativ lè Prezidan Biden te vini avèk pwogram sa, paske pwogram nan fè ke imigran yo konnen dabò yo sipoze reste o Meksik pou yo tann e non yo sòti pou yo kapab vwayaje. E lè imigran an non l fin sòti, li gen dat pou l rantre nan peyi Etazini, li rantre avèk plis kè kontan paske l pa gen okenn dout ke yo pral depòte l. Donk, epi li gen aksè tou avèk dokiman pou l kapab kòmanse yon nouvèl vi. Se trè bon. Donk, chif pou Ayiti, Daprè CBP, ki te fè soti nòt sa a, 14 novanm yè madi an, 2023 a, e li fè konnen ke Ayisyen, pou Ayisyen ki deja otorize pou te, pou rantre nan peyi Etazini, donk avèk kantite, gen, li bay 2 chif. Gen yon kantite moun ki deja rantre Etazini, se 99 110 imigran ayisyen ki deja rantre nan sou tèritwa Etazini an. Sa vle di moun sa yo deja idantifye yo, ke moun sa yo deja soti an Ayiti rantre sou tèritwa ameriken, ayisyen presizeman. Donk, depi pwogram nan, genyen. Men, dapre CBP, se pa sèlman 99 110 lan, men se okontrè se 107 697 Ayisyen ki otorize, ki gen otorizasyon pou l vwayaje, pou rantre Etazini. Èske rès moun sa yo, pou vi ke gentan gen 99 ki rantre, 99 110 ki rantre, èske rès moun sa yo se moun ki pèdi okazyon an, oubyen èske se moun ki gen pou rantre ki pako rantre. Donk, men yo gen otorizasyon pou yo rantre, sa vle di yo jwenn imèl yo deja, yo gen otorizasyon pou yo rantre, men se 107 697 ki gen otorizasyon an, men an reyalite se 99 110 ki deja rantre. Sa se pou Ayiti. Sa vle di Ayiti se peyi jiska prezan ki an premyè pozisyon nan kesyon pwogram sa a, paske se an Ayiti ki gen plis, se Ayiti ki bay plis imigran ki deja rantre nan peyi Etazini de fason legal. E imigran sa yo m kwè ke kè yo kontan anpil paske se vre pwogram nan se pou 2 zan l ye, men sa ka rive ke ou menm ou fè tout tan w nan peyi Tonton Sam lan, sa pral depan de kòman ou jwe bagay yo, èske ou fè yon azil oubyen èske ou gen yon moun ki marye avèk ou pou ou jwenn yon rezidans. E nou pa ankouraje moun al marye pou nenpòt kòman paske ou ka fin marye zanmi w ou pase plis mizè ke ou te konnen moman ki de jwa. Donk, deja sou tèritwa ameriken an, genyen 107 697 moun ki otorize e gen 99 110 ki deja rantre sèlman pou Ayisyen yo. Donk, se vrèman enpòtan. CBP deklare osi gras avèk pwogram Biden lan, donk, fwontyè Etazini yo, pa gen kesyon pil migran ankò sou yo. Se sa k fè yo te touche 4 peyi, 4 peyi ki bay plis moun sou fwontyè yo, yo te bay yo aksè avèk pwogram sa a, ki se Ayiti, Kiba, Nikaragwa e Venezyela. Donk, konbyen, pou Kiba, gen 57 243 imigran ki rantre nan peyi Etazini. An reyalite, se yon trè bon pwogram. Pwogram nan, li mete imigran yo nan lajwa, sitou pou moun ki jwenn chans, ki jwenn otorizasyon pou vwayaje yo. Paske lè w fin aplike, w ap tann. W ap veye anwo, w ap veye anba pou wè kilè sa ap vini pou ou, kilè chans pa w la ap tonbe. Donk, Kiben yo, se 57 243 imigran ki te jwenn chans rantre, ki jwenn chans rantre nan peyi Etazini depi nan kòmansman ane a, ki se 5, pwogram nan te kòmanse le 5 janvye 2023 e rive jiska fen mwa oktòb lan la, se 57 243 imigran ke CBP idantifye ki deja jwenn okazyon rantre nan peyi Etazini pou peyi Kiba. Donk, pou peyi Nikaragwa, se 48 840, 48 840 imigran jwenn otorizasyon pou rantre de fason legal sou tèritwa ameriken an. Donk, se vrèman enpòtan pou Nikaragwa paske anpil moun benefisye favè sa. Donk, 2 peyi ki bay plis imigran yo, se peyi Dayiti avèk peyi Venezyela. Paske peyi Venezyela genyen 77 021 imigran ki benefisye de pwogram sa. 77 021 imigran venezyelyen ki rantre nan sou tèritwa ameriken an gras avèk pwogram Biden nan. Donk, se ekstrèmeman enpòtan pou moun sa yo ki te jwenn chans paske otomatikman ou rive e yo ba ou aksè, yo ba ou dokiman apre yon ti tan, jis pou kapab demele gèt ou pou wè kòman ou kapab chanje espas oubyen chanje lavi ou. Donk, paske se nan optik sa menm ke anpil imigran pran direksyon sa. Se paske y ap chèche yon lavi miyò. Peyi kote yo soti an pa ofri yo anyen. Sa fè lontan y ap travay, pa gen anyen ki regle kòmsi de fason pozitif. Donk, sa y ap fè a, li pa sifi menm pou yo reponn a bezwen primè yo. Donk, yo oblije ale yon kote, kote ke yo kapab wè kòman vi an kapab plizoumwen chanje pou yo. Donk, Ayiti se 107, menm jan nou te di nan kòmansman videyo a, se 107 697 Ayisyen ki otorize. Sa a yo mansyone l byen paske Ayiti an premye pozisyon, an premyè pozisyon paske yo mansyone l byen. Gen 107 697 imigran ayisyen ki jwenn otorizasyon. Men, an reyalite, se 99 110 imigran ki deja rantre. Èske imigran sa yo, rès imigran yo pako rantre, se moun ki apwouve k ap tann jou pou yo vwayaje, oubyen èske se moun ki pèdi okazyon yo? Donk, nou kwè ke se te vrèman enpòtan, ou menm ki twouve ke n ap fè yon bèl travay, pa neglije sipòte travay lan, pataje, kite yon like, di nou kòman ke travay sa li rive jwenn ou, paske nou twouve ke se fason ki p ap koute w pou w ankouraje nou. Donk, lè w kite yon like anba videyo a, sa pa vle di ke nou pral fè lajan avèk like lan. Like lan vle di ke travay sa li enpòtan pou rezo a kapab pwopoze plis moun videyo sa, pou plis moun kapab gen chans gade videyo sa. Deja nou remèsye w, pa neglije, toujou rete konekte avèk Jean Phebe, paske Jean Phebe ap toujou chèche bon jan enfòmasyon, enfòmasyon ke nou kapab pwouve w. Se pou sa, nou espere ke ou fè nou konfyans, nou menm nou fè w konfyans tou, konsa nou p ap janm lage w. Moun Meksik yo, nou konnen sitiyasyon li vrèman konplike, pa neglije fè sa nou dwe fè, pasyante. Nou konnen aplikasyon CBP an aktyèlman li vrèman bwate. Fason ke moun yo te konn jwenn chans, te konn jwenn lè sou aplikasyon sa a, se pa menm bagay la ankò, paske gen anpil moun sou aplikasyon k ap veye okazyon an. Men ou menm, priye Bondye epi kontinye avèk tantativ ou, paske nenpòt moman ou kapab jwenn chans pa w, ou kapab al kòmanse yon lòt vi nan peyi kote ke ou swete an. Donk, swete w bon kouraj, ou menm k ap travèse moman ki difisil nan lakou Meksik, paske nou konnen atè a, bagay yo pa fasil ditou. Bon kouraj, bon kouraj. Ou menm tou k ap tande nou Etazini e ki kapab soutni yon moun ki nan peyi Meksik, petèt ou kapab jere l yon 50 dola, m panse ke si w santi w motive pou sa, ou santi w touche pou sa, pa neglije, pa neglije fè sa w santi an, paske kèlkefwa Bondye touche w, se jis paske li santi ke moun sa li nan nesesite a anpil anpil. Lè w fè sa, e se pa pou moun nan ke w fè l, lè sa a Bondye an retou l ap rekonpanse w. L ap ouvri de pòt pou ou, lè sa a w ap konprann ke konbyen li enpòtan lè w soutni moun. Konbyen li enpòtan lè w vire zye w gade moun ki nan nesesite yo. Pa kritike yo, pa ri yo tou paske petèt se la w te pase, oubyen petèt ou pa t pase la tou. Donk ou pa janm konnen ki kote Bondye pral avèk moun sa yo ki petèt ap travèse yon moman ki difisil nan lakou Meksik. Nou renmen w e n ap toujou renmen w. Pa gen anyen k ap chanje nan sa paske se sa ke n ka ofri w. Donk, rete konekte avèk chanèl lan, avèk paj Facebook lan, pe enpòt kote w ap gade videyo a. Donk, non pa m se Febe.